Bonjou, bonswa tout moun, byenvini pou yon lòt videyo. Nan videyo presedant la, nou te pale w de dosye e de fichye. Nou te wè plizyè tip de fichye t genyen. Gen fichye odyo, gen fichye videyo, gen imaj, gen tèks. E nou te pale de diferant ekstansyon chak fichye sa yo genyen. Pa egzanp, yon imaj, pa egzanp, kapab e swa ke li gen ekstansyon JPEG oubyen li gen ekstansyon PNG, eksetera, eksetera. E nou te moutre w kisa ki ekstansyon an. Ekstansyon an se sa w ap gade la a. Pwen TXT an, ok, se li menm ki ekstansyon fichye sa. E sa pwen doc avèk X lan la, se li menm donk ki ekstansyon fichye an. Ebyen, jodi an, nou pral wè e diferant manipilasyon m te ka di ou ka fè a fichye, kòman ou kapab enteraji avèk fichye ou, tou sa. N ap fè egzanp lan sou, nan dosye sa. Nou gen, pa egzanp la, de fichye, ok? Nou gen de fichye, yon fichye imaj e yon fichye mizik. Rapidman, si ke ou ta parèt nan yon dosye e ou ta jwenn fichye yo afiche konsa, fason ke ou kapab chanje fason yo afiche an, se trè fasil. Ou prale anba a la epi w ap chanje sa. W ap soti nan mòd lis lan pou afiche yo an laj. Ok, w ap wè la. E rapidman, li vini pi enteresan la. Ok? Jan m te di a, nou gon fichye imaj e nou gon fichye MP3. Nou ka wè ekstansyon fichye imaj sa, se JPEG. Ok? Nou te di w ke li kapab PNG, li kapab GIF tou. E la, ekstansyon fichye sa, se ki son fichye mizik, li menm ki se MP3. M panse ke nou tout konprann sa yo deja. Rapidman, pou m ouvri yon fichye, fason ki pi senp pou m ouvri l, se fè klik dwa sou li. Pa egzanp, fichye imaj sa, si m bezwen ouvri l, m fè, e m di klik dwa, wi, ou kapab fè klik dwa, epi ou ale nan Open. E rapidman, imaj sa li menm, e vwala, li ouvri. Oubyen, fason ki pi senp, se fè doub klik sou li. Ou fè doub klik, 1, 2. Ok, li ouvri ankò menm bagay. Mizik sa, se menm bagay pou m ouvri l. Swa m fè klik dwa, e m al nan Open. E oubyen, la se pa Open, e se Lire, ok. E oubyen mwen fè doub klik sou li. Ok, 1, 2. Rapidman la, l ap ouvri avèk VLC. Vwala. Si, pa egzanp, mwen al sou yon fichye epi mwen fè klik dwa, klik dwa, vwala, nou ka remake yon pakèt bagay la. Alò, bagay sa yo, nou pral wè sa k pi enpòtan ladan yo la. Open nan, nou gentan wè l se pou ouvri. Sa li menm, ou wè right, ou wè left, se pou vire foto an. Swa a dwat, swa a goch. Open with lan, li menm, se pou li pèmèt ou ouvri fichye w la a diferan lojisyèl, m te ka di, ki sou òdinatè w la. Ok? Si ou enstale yon, si ke ou enstale, si òdinatè w lan gen plizyè lojisyèl ki kapab li foto, ebyen, yo ap afiche la. Ok? Pa egzanp, tout sa yo, se lojisyèl ke m gen sou òdinatè m nan ki kapab li foto. Si m prale pi ba, m di w n ap wè sa k pi enpòtan yo. Lè m al nan Send to, se pou voye fichye sa. Ok? Swa pa Bluetooth, Se sa ki pi enteresan la. Si ke te gon jump oubyen te gon kat memwa ki te sou òdinatè an, li t ap afiche pi ba, eksetera, eksetera. Cut, copy. E m panse ke de sa yo, n ap pale de yo talè, paske yo bezwen yon bèl ti eksplikasyon. N ap pale de sa k pi senp yo la. Epi la, nou genyen delete, se pou siprime l. Ok. Rename, se pou renome foto a. Pa egzanp, m klike sou rename la. Epi m ka di foto sa, kiyès ki ladan l, se CR7. Hein? Epi, kiyès ankò t ladan l? Epi Messi. Hein? Epi Messi. Pa egzanp, m renome l konsa. Epi mwen di antre. E rapidman mwen chanje non li. E dènye an la ki se pwopriyete an, li pèmèt mwen gen enfòmasyon sou foto a. Pa egzanp, si m klike la, rapidman w ap wè li ban mwen tay foto an, li ban mwen dat li te sou òdinatè an, se pa dat li te fèt non. Se pa dat foto an te fèt, se dat li rive sou òdinatè an. Lè m al nan detay la, m ap jwenn plis detay toujou, ki tay imaj lan, lajè imaj lan, otè li, eksetera, eksetera, eksetera. Mentenan, m pral pale nou kòman nou kapab kopye yon fichye. Pou kopye yon fichye, ou fè klik dwa sou li, epi w al nan kopye. Kopye, ok. Epi, kote ke ou pral kopye, kote ke ou pral mete l lan, ou ale, pa egzanp, si se sou ekran m ap mete, m al sou ekran, m retounen fè klik dwa, epi mwen fè paste. Imedyatman, li vini sou ekran m nan la. Alò, ki diferans ki genyen ant copy e cut la? Ou ka remake, mwen kopye imaj lan sou ekran an, e imaj lan toujou rete nan fichye m nan. Men imaj lan sou ekran an, e men imaj lan toujou rete sou fichye a. Cut lan li menm se deplase. Ok? Se deplase. Se lè m ap pran fichye an la, m ap deplase l, m al mete l yon lòt kote. Pa egzanp, si ke fichye imaj sa la, m t ap retire l nan fichye kote l ye an la, m pral mete l sou ekran, ok, se pa kopye non, m ap retire l. Sa vle di m ap deplase l. Ok? M t ap fè klik dwa. M fè cut. Ok? W ap wè yo yon ti jan fè l pal, parèt pal. Ok? Epi, ban m siprime fichye an. Ban m siprime sa k te sou ekran an deja. Ok? Epi m di paste. Vwala. E si n tounen sou fichye an, n ap wè ke li pa la ankò. Fichye nou an, li pa la ankò. Se diferans sa ki genyen ant cut lan e copy an. M panse ke li trè fasil pou n konprann sa. Epi, sa ki genyen ankò, pa egzanp, fichye mizik sa la. Fichye mizik sa la, poukisa nou tou wè ti lojisyèl? Paske VLC, anpil moun renmen itilize VLC paske li jwe fò. Anpil moun renmen itilize l. Ti ikon sa la, se VLC li ye. Poukisa, pa egzanp, depi m fè doub klik, se ak VLC li ouvri, se mwen menm ki konfigire pa m nan konsa. Se mwen menm ki konfigire l konsa. Ou menm ou ka gen laptop ou, ou ta byen renmen jwe mizik sou li avèk VLC, epi ou pa kapab. Ok? Pandansetan li enstale. Ebyen, sa pou fè, pa egzanp, w ap klike sou sou fichye mizik lan. E ou pral nan kote yo make open nan la. W ap wè mwen menm, mwen tou mete pa m nan avèk VLC. Si ke se yon lòt fichye ta la, pa egzanp sa, w ap pran l, ouvri l avèk VLC. Oubyen tou, ou ka tou mete li, ou ka tou mete l pa defo, ou chwazi VLC a la, epi ou kwoche ti kaz sa pou di toujou ouvri, ok, tout fichye ki gen ekstansyon, wè, .mp3 avèk VLC. La, tout mizik ou genyen, ok, tout mizik ou genyen ki gen ekstansyon .mp3, lè w ap ouvri yo, se ak VLC l ap ouvri rapidman. Ebyen, e si m ta pran montre nou de, pa egzanp, de tout ongle sa yo la, se prèske menm bagay ke nou sot wè la yo. Ok, se prèske menm bagay nou sot wè la yo, nou wè delete, nou wè rename, nou wè tout bagay, etsetera, etsetera. E yon ti astis, si ke nou pa renmen lè sa, dizon, lè ti fenèt sa parèt la ki gen tout opsyon sa yo ladan yo, w ap jis fè doub klik sou sa, sou home nan, epi l ap disparèt. Pa egzanp, 1, 2, li disparèt. Ok? Si ke ou bezwen l reparèt ankò, ou fè doub klik ankò, li reafiche fasil, fasil, fasilman. Ebyen, se te sa, se te sa. E pwochèn videyo a, m ap wè ke si n ta wè ankò de choz k ap ede nou pi byen. Pa bliye m di nou fòmasyon an se konsa, n ap kòmanse nan ti bagay ki pi bazik yo, epi pou n rive wè e nan ki mezi nou kapab gen yon bon nivo nan sa yo rele Windows 10, espesyalman Windows 10 e poukwa pa enfòmatik an swa. Ebyen, se te sa pou videyo sa, m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.